Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Lanmou ka fè w egare. Aisha pral marye. Kisa? Ou pat konn sa? Aisha pral marye? Yeah. A ti kongo a? Ou te konn yon lòt? Bon. Epi m zanmi Aisha, Aisha pa di m si l pral marye. E kijan w fè konnen ou menm? Mwen menm Aisha pa di m sa tou. Se pandan mwen menm avèk mennaj mwen an, n ap sòti epi nou kwaze Aisha avèk swadizan mennaj li a. Nèg li a ti kongo a. Kounya la, kounya la m wè li salye mennaj mwen epi li di konsa, li di konsa li vin, li te byen bezwen, li bezwen pou prezante kòm parenn, temwen maryaj. M byen sezi, byen etone, Aisha pa di m anyen. Chè, m ap ba w yon konsèy. Se gason w ye, ou gentan gason nèt. E antoulèka, se avèk Aisha pou w pa t ye, ou gentan ansanm avèk li. Kanmenm, fòk ou parèt devan e granmoun nan pou w pale ansanm avèk li. E non sèlman, bon, m te menm di w, m te ka menm di w voye yon zanmi, men pèsonèlman, si w rive devan granmoun nan, paske m wè sa t ap pi alèz. Ou pale avèk granmoun nan, kèlsanswa li pa pale ansanm avèk ou, men esplike li pase zòrèy li, li gen zòrèy la tande sa w ap di. Si li pa kay nan maryaj la, li menm ki konn sa l ap fè, men devan sosyete a, y ap wè ke ou te envite.